Yo, yo, kòman nou ye la, man? Yo, you already know, man. It's KB, you know it. One Way KB, represent. You know it, AKA Pitit Pastè Aldolph la. Nou la, nou la, nou la anbèt, n ap travay, ou konprann sa m vle di w la? N ap travay pou n viv. Ban m di w yon bagay. Ou pa konn wè gen de lè w rete konsa, man. Ou anvi di yon bagay, pa egzanp, ou anvi fè yon fawouch. Ou gen dwa ou menm se sèl fanm ki chèch ou renmen, men ou di konsa, a, m pa renmen fanm ki gwo non, m pa renmen bouboul non. Se ti sexy m renmen. Men anvan w di bagay la, anvan w fè l, ou pa janm santi gon lespri ki frape w, ki di w non! Fòm de joke sa yo, yo pa pou ou. Fòm de dyalòg sa yo, yo pa pou ou. Sa pa janm rive w nan vi a, sa toujou rive m. Anvan m fè yon bagay, anvan m di yon bagay, m tande gon vwa k pale avè m anvan andedan tèt mwen, ki di m konsa, fòm bagay sa yo pa pou ou. Pa egzanp, talè a la m just chita men gon panse k monte nan tèt mwen pou m di konsa, oh, pou m al fè yon post sou Facebook pou m di, ah, mwen menm se sèl fanm chèch m bezwen, se skinny m bezwen, bagay. Epi gon lide k pale avè m ki di m non, fòm de joke sa yo pa pou mwen paske se pa sa m ap preche. Ou konprann sa m vle di w la? Sa m vle preche a se yon bagay pozitif. M pa vle preche negatif. Se sa k fè w wè mwen menm, m pa ta renmen gen zanmi negatif bò kote m. Si w gon zanmi se zanmi negatif li ye, zanmi sa w pa bezwen l. Ou konprann sa m vle di w lan? Gen zanmi k ka la pou ede w. Konsa gen zanmi k ka la pou dejwe w. Konsa tou gen zanmi ki jwe wòl pi plis ke wòl fanmi wi. Gon zanmi fi ou ka gen l jwe wòl pi plis ke fanmi wi, ke mennaj ou wi. Gon zanmi gason ou ka gen li jwe wòl la pi byen ke fanmi, ke mennaj fi w la wi. Ou konprann sa m vle di w la? So, si w pa gon lespri k ap di w, k ap gide w, k ap di w men sa pou fè, men sa pou w pa fè, ban m di w yon bagay, ou manke yon bagay nan lavi w. E pa pou san rezon yo fè mizik la ki di, si w pa gen Jezi nan lavi w, frè mwen, ou manke yon bagay. Oh yes, oh yes, oh yes, ou manke yon bagay. Gen yon pakèt moun k ap tire moun, rale zam sou moun, tire moun, tchwe moun pou bon tan, men. Rezon k fè yo fè l an aksyon. Yo fè l an aksyon, pa emosyon, yo kouri fè l. Se paske yo manke yon bagay wi men. Yo manke yon bagay, gon vwa k ap pale avè yo ki pou di yo sa pa bon. Ban m di w yon bagay. Gen de pafwa, ou bezwen zanmi negatif la pou w aprann de li, gen de tou l tonbe pou w pa tonbe nan yo. Se ouvè zye w pou w wè sa zanmi ki vin avèk vibe negatif la, zanmi ki vin ak vibe pozitif la. Men m ap fè w konnen ou bezwen plis vibe pozitif nan lavi w ke vibe negatif. Vibe negatif la se li la pou 2, 3 jou, gade l, swiv li, aprann de li, epi ret kò w. Si w pa gen Jezi nan lavi w, ou manke yon bagay. Lespri a k ap gide w la, k ap di w pou fè sa ki byen an, se Lespri Bondye li ye. E lespri k ap gide w pou fè sa ki mal la, pou fè, to do the evil things, that's the devil's spirit. This is not God's spirit. The devil's spirit push you to do things that's against God. You understand what I'm saying? And God's spirit push you to do good things. Mezanmi, se moun pozitif nou bezwen nan lavi nou. Depi se yon moun ki gen move vibe negatif, ou pa bezwen moun konsa. Depi se moun k ap pale w mal, k ap pale mal sou do w, ki rayi w pou sa w genyen, ki pa vle met tèt ansanm oswa ki pa vle ede w, moun sa yo ou pa bezwen nan lavi w. Si yon moun w ap fè yon bagay la, l ap di w, a, pa fè tèl bagay, pa fè tèl bagay, li p ap pran non men, ou p ap rive non men, ou p ap reyisi non men. Ban m di w, sa e vwa Satan, sa e vwa dyab la k ap di w p ap rive. Kwè nan tèt ou. Chwazi yon bagay, fè sa k pozitif, fè sa k pozitif, toujou fè bon bagay, renmen tout moun, respekte tout moun, bay tout moun lanmou avèk onè. Mesaj sa, mwen voye l a tout moun k ap tande m. Mèsi dèske w pran tan w pou tande mesaj sa. Rete pozitif, fè anpil bagay pozitif. Epi w ap rive nan lavi a. Pase yon bèl jounen, Bondye beni nou.